Tout istwa gen yon premye paj, tout rèv gen yon premye pa. Pou nou menm, se fondasyon an ki make kòmansman an. Li pa sèlman sipòte bilding nan, men li soutni tout espwa ki ladan l yo. Paske, lè fondasyon an solid, avni an kanpe djanm pou sipòte. Se nan vizyon sa, GG Media Group, yon platfòm miltimedya ki dedye ak lajenès, teknoloji ak inovasyon, pote pou ou Konstriksyon Pa m, yon seri epizòd ki pote konsèy, enfòmasyon pratik ak bon jan teknik sou konstriksyon. Byenvini nan premye epizòd la, kote nou pral pale de fondasyon. Nan nenpòt pwojè konstriksyon, etap ki pi enpòtan an se fondasyon an. Men, avan w mete pèl la nan tè a, gen yon etap ki esansyèl ki se etid tè a. Yo analize tè a pou konnen kapasite pòtant li ak pwofondè ki nesesè pou sipòte kay la. San etap sa a, fondasyon an p ap adapte ak konstriksyon an. Apre rezilta etid la, ki preparasyon ou sipoze fè? Ou sipoze fouye tè a, retire tout tè ki pa bon yo, epi fè ranbleyaj kote ki mande sa. Apre sa, nou antre dirèk nan etap beton pwoprete, yon fason pou fè mizanplas ak eleman estrikti yo. Ou sipoze vide yon kouch beton senp anndan fouy la. Sa sèvi pou separe tè a ak beton estriktirèl la, epi asire pwòpte ak stabilite fondasyon an. Kounya, nou nan etap pou nou mete asye yo. Asye yo dwe mare ansanm pou fòme yon rezo solid. Yo se zo kay la. Fondasyon an ede beton an reziste ak presyon, ede l tou pou l pa fann. Kijan pou prepare beton estriktirèl la? Pou prepare beton estriktirèl la, w ap bezwen sab, gravye, dlo, epi siman. L ap vrèman enpòtan pou konnen dozaj beton an. Pa egzanp, pou koule eleman estriktirèl yo, ou kapab itilize yon dozaj ki 350 kilogram pa mèt kib, ki vle di, w ap bezwen 350 kilogram siman pou chak mèt kib. Si se gachaj manyèl, w ap genyen pou swiv pwosesis la konsa. Paske, yon bon beton fèt ak pwopòsyon presi, 8 sak siman, 0,5 mèt kib sab, 0,85 mèt kib gravye, ak dlo nan kantite ki kòrèk pou kenbe bon konsistans beton an. E melanj lan dwe fèt ak anpil presizyon, paske fòs kay la depann de li. Apre tout sa nou sot wè yo, gen yon etap ki vrèman enpòtan, ki se verifikasyon epi kontwòl. Enjenyè oswa teknisyen yo dwe tcheke pwofondè, nivo, ranfòseman ak bon jan kalite beton an. Yon ti neglijans nan fondasyon an kapab mete tout kay la an danje. Fondasyon an se plis pase beton ak blòk, se sekirite, estabilite e se avni w. Nan Konstriksyon Pa m, nou la pou ede w bati pa sèlman yon kay, men yon avni ki solid. Rete konekte ak GG Media Group sou YouTube, Facebook, TikTok ak Instagram. Nan pwochen epizòd la, nou pral pale de tip de fondasyon.